Nou di Bondye mèsi ankò yon fwa li rann li posib pou nou kapab pataje an kèlke minit kèlke mo dankourajman avèk frè e sè byeneme yo. Donk se yon plezi pou nou a chak fwa ke Bondye ban n opòtinite pou nou pale pou li. Paske m souvan di l, li di nan pawòl li, donk si nou menm nou ta rive yon moman nou pa vle pale pou li, l ap fè wòch yo pale. E n konnen Bondye gen pouvwa pou li fè wòch yo pale. Bondye gen pouvwa sa. Donk san pli tarde, donk nou, mwen ki gen Bib, n ap mande w kapab louvri li nan Romen chapitre 12, le verset 12. Donk se pa t yon egzòtasyon konsa ke nou te prepare, donk men se pandan nou plane la, nou ap lamante devan Seyè a. Donk li chanje òd egzòtasyon an nan men nou. Donk se sa k fè w toujou di w lè ou menm ou se militan, donk anpil fwa ou pa dwe toujou parèt nan lagè avèk yon sèl epe. Pafwa ou ka parèt avèk yon epe, epe a li kase. Donk lè konsa fò w al dèyè rezèv pou pa nan goumen avèk yon bout epe nan men w. Paske yon bout epe ènmi an l ap toujou ka konvenk ou. Donk n ap li pou ou, donk se nan Romen 12, le verset 12, kisa li di? Donk se, Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Nou te deja di, donk se pa pasaj sa ke nou te prepare pou nou te vin pale sou li maten an, men lòd dè choz li vire nan men nou, donk nou aksepte li konsa. Donk nou tout nou konnen liv Romen an, donk se sèvitè Pòl ki ap adrese li avèk pèp women an. Paske nou jwenn nan fen ak la inisyasyon Pòl, kote yo te voye Pòl pou li ale avèk Wòm. Nan fen Ak, nou jwenn misyon ke yo bay Pòl pou li ale a Wòm, pou li al preche levanjil. Donk nou tout deja nou konnen istwa nonm sa ki rele Pòl la. Oparavan li pa t Pòl, men li te Sòl. Sòl ki vle di pèsekitè, paske alepòk ke Sòl li menm, li t ap milite, li te konn pèsekite anpil kretyen vivan yo. Si te gen yon moun alepòk ki te rayi anpil levanjil, donk se te nonm sa ke yo te rele Sòl la. Men nou konnen tou Bib la di l sa ke Bondye li menm li rezève sou lavi w, sa ke desten li rezève pou ou pa pawòl ke Bondye, avan w mouri l ap reyalize kanmenm nan lavi w. Donk sa pouse n a di nou, desten Pòl devan Bondye, se pa t pou l te mouri nan pèsekite moun, nan pèsekite kretyen vivan, men se te pou l te mouri pou non Bondye vivan, pou non Jezi Kris ki te mouri alabwa di Kalvè. Amèn. Se te desten Pòl li menm li te genyen, paske se jan nou di l lan deja, Pòl se te yon gwo pèsekitè de levanjil li te ye. Men nou pral wè sou wout Damas, kisa Dye li menm li fè avèk Sòl. Donk Sòl ki te an misyon, enben sou wout Damas, Dye te frape l avègleman. E lè sa, nou pral jwenn ke menm vwa sa, menm espri sa li te pale avè l, li te di l ale kote pwofèt la, si m raple m byen se Ananyas, li di ale kote li, l ap di w sa pou w fè. E nou pral wè menm Ananyas antanke pwofèt alepòk ki ta pral genyen pè pou l te resevwa Sòl lakay li, paske yon nonm konsa ou tande misyon nonm sa se mache tiye kretyen vivan depi l son moun, depi w tande yon moun kote ke levanjil ap preche li toujou prèt pou li ale e e kraze. Donk, Ananyas an swa menm te pè resevwa yon nonm konsa lakay li, paske nan tèt li, se mal ke Sòl t ap vin fè l alepòk. E sa li menm jouk jounen jodi li lakay nou antanke kretyen. Sa li lakay nou. Se pa sèlman Ananyas ki veki sa, nou menm de nos jours ki ap viv, nou gen krent sa lakay nou. Anpil fwa, vwa pale avèk nou, li di nou, al kay tèl gangan, al preche gangan levanjil. Lè sa nou menm nou toujou gen pè lakay nou pou nou apwoche moun sa. Malgre nou fò vre, nou toujou ap met nan tèt nou, nan ki dènye degre pou nou ta ye pou nou ta konvenk moun sa. Donk, Ananyas li menm se nan moman sa li te rive l, li te gen yon pè, yon ti pè tou piti ki t ap kraze l, paske li panse nonm sa se te mal li t ap vin fè l, men ki se pa t sa pou misyon an. E lòske Dye li menm li te pale avèk Ananyas, li di Ananyas, men misyon w, men sa ke ou menm ou gen pou fè. Se ou k pral fè, nonm sa wè m voye ba ou an, li p ap yon pèsekitè ankò, men li pral youn nan sen nou. Li pral yon frè nou. Menm jan ou menm w ap milite a, nonm sa kounye a, li pral vin yon moun anndan nou e ke non l ap chanje de Sòl an Pòl. E nou pral wè, sa ki di an, mesaj ke Ananyas li menm li te resevwa, li fè l selon sa vwa a li menm li te di l la. Ebyen nou pral wè, Dye sèlman di l touche, epi sèvitè a li ap rejwenn lavi. Paske depi lòske sèvitè a te frape sou wout Damas la, li te avèg, li pa t wè ditou, li pa t wè sa, li pa t wè kote pou l te ale. Men nou pral wè, an rivan che Ananyas, li pral vin rejwenn lavi l swit avèk lòd ke Ananyas li menm li te resevwa nan men Bondye lòske Ananyas t al konsilte Bondye. Donk anpil fwa, aksyon sa anpil fwa fè m santi pou m di nou, vrè kretyen an, menm jan li di nan pawòl li, depi ou se yon kretyen ou gen pou pèsekite. Donk vrè kretyen an, pou li jwenn matirite l nan Kris, pou li jwenn yon nivo, pou li jwenn yon pwisans, il sifi ke l pase pa yon kalamite. Anpil fwa chemen sa a, nou menm kretyen nou pa vle pase ladan l. Men anpil fwa se chemen sa a ki pral grandi nou. Se chemen sa ki pral fè n santi a 100 pou 100 gen yon Bondye ki egziste. Kòman n pral fè konprann vre pou yon kretyen l ap mache a 100 pou 100 l wè vi l ap mache nòmal? M raple m gen yon pastè ki te di sa, si w wè yon kretyen w wè vi w ap mache 100 pou 100 nòmal, di Bondye gon pwoblèm. Di Bondye gon pwoblèm paske anpil fwa pèsekisyon yo, maladi yo, touman yo, yo grandi lafwa nou, yo fè n konprann Bondye a yon lòt jan. Si Bondye sa l pa t fè mirak nan lavi anpil moun, anpil ansyen yo, kòman ansyen sa yo t ap konprann Bondye e kòman nou menm tou nou t ap konprann Bondye sa a? Il suffit nou menm nou pase pa chemen sa, donk de nos jours ke nou rele baptême de feu. Mwen menm mwen pase ladann. E depi lè m sot ladann, mwen konprann Bondye a yon lòt jan. Mwen konprann lavi a yon lòt fason. Frè Jean Claude kounye a la, li konprann Bondye a yon lòt fason. Paske se yon ti fil ki te rete, tankou frè Jean Claude di, pou l te mouri. E mwen menm vre, lè frè Jean Claude premye vin la, m te nan jèn nan lè sa tou. Men m ap gade frè Jean Claude, men m pa t wè lamò pou li paske m toujou kwè nan Bondye kapab. M pa t wè lamò pou li menm jan avèk tout moun. Men, m te la lè frè Jean Claude prezante isi an premye fwa, m te la, m te wè fason l, m te wè, eskize mo a, m te wè eta frè Jean Claude te ye, eskize mo a ankò. Epi pou n ap gade tankou frè Jean Claude di w, li pouse chè. Lè n ap gade machwè frè Jean Claude, machwè Jean Claude gra, lè n ap gade vant li. Donk yon moun konsa, l ap vin konprann levanjil la yon lòt fason. L ap vin wè ke mond sa pa itil li ankò. Nou pa di l p ap peche, men l ap vin wè gen de bagay vre ki p ap itil li ankò paske kote l soti an, sa ki rive l lan, se sèl nèg anlè a ki fè l. Enben, si se sèl nèg sa ki fè l pou li, il suffit ke li mache dwat devan nonm sa. Pou n tounen sou Pòl, e depi lè Pòl li menm li te fin resevwa lakay pwofèt lan, lavi li te chanje. Sòl te vini an Pòl. Yon nonm oparavan ki t ap pèsekite, Men kounye a nou vin jwenn ke nonm sa li ap vin pri, li ap vin preche. Donk, tout glwa se pou Bondye. Anpil fwa nan lavi an gen kèk moun nou wè. Pa kouri di ke moun sa li pa pral nan syèl, pa kouri di moun sa lè rezireksyon an li pap sove, non. Dye di w, ou pa konn kilès ki kap sove, ou pa konn kilès ki pap sove. Paske yon senp erè ou gen dwa ka fè nan vi an epi ou echwe. Yon senp erè ou kapab fè, ou gen dwa kapab echwe. Lè n ap pran egzanp, lè n ap pran egzanp madan Lo. Madan Lo se vre, li te gen dwa pa t gen yon lafwa ki te a 100% menm jan ke sèvit, menm Lo tou l pa t genyen l tou alepòk. Men nou pral wè kilè l te peri, lè l fini pou l al vin delivre a. Yon senp jès, nan panse ak byen, nan panse ak richès, nan panse ak lajan, nan panse avèk lò. Yon senp jès devye l sou wout la. Donk, il en est de même pou nou menm kretyen jounen jodi. Nou dwe kapab toujou pèsevere dan lapriyè, menm jan ke pawòl la li di l, Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction. Nou menm kretyen de nos jours, nou dwe kapab toujou, toujou rejwi nou. Mwen menm, tankou m di nou, m vin gen yon fason ke m konprann Bondye sa. M toujou di avèk frè m, avèk sè m ke m toujou ap pataje mo avèk yo. Mwen, Bondye sa pou mwen, lè m mande l yon bagay konsa, pou mwen chak fwa m mande l yon bagay, se annik pran m pran l, li pran l nan syèl la, l lonje l ban mwen. Yon bon moun konsa, kòman pou m fè trayi l? M konnen nou p ap ka viv, paske nan Women li di w, pa gen yon moun ki jis. Pa gen yon moun ki jis, pa gen yon moun ki bon, pa gen yon moun ki dwat, moun sa li pa egziste. Men, ti sa m ka jwenn nan, sa m ka envite yo, mwen evite yo. Donk, il en est de même pou nou. Paske, lè nou ap li nan 1 Samuel, ki ap pale nou de istwa Ann. Nou tout nou konnen Ann se yon fanm ke Bondye li menm li te rann steril. On parle de la stérilité, se yon moun ki p ap ka fè pitit. Donk, e nou pral wè alepòk, Ann li menm, li chak jou, chak ane, li te toujou ap lamante, monte sou montay, l ap lamante devan Bondye, malgre li konnen li steril, men li toujou ap lamante devan Bondye, paske li konnen Bondye li ap sèvi an, se yon Bondye ki chak jou k ap fè enposib vini posib. Donk li pa t gade sou steril ke li menm li te steril lan, men li te sèlman pèsevere dwat dan lapriyè, pandan ke li menm li ap atann avèk pasyans sa ke Bondye li menm li ap fè pou li an. E nou pral wè, Bondye li menm kòman li te pase avèk Ann, li te bay Ann sa Ann li menm li te mande a. Donk sa di ke Ann li menm, malgre tou, malgre sitiyasyon, malgre jwe Penina te konn ap jwe li, malgre tou, Ann li pa t sispann, li pa t sispann pèsevere dan lapriyè. E nou pral wè, si Ann li te koute Penina ki t ap pede anmède li, ki t ap pede joure l, ki t ap pede joure l milèt, donk benediksyon sa ke l jwenn nan, li pa t ap jwenn li. Frè Danestan, m ap di w Bondye beni w pou jès ou fè a. Se pi gwo bagay ou te ka fè. Malgre se mond lan ki ekri li, yo di w pi gwo repons ou ka bay yon moun se ret an silans. Malgre se monden an ki ekri pawòl sa yo, men nou wè reyalite ladan l. Pi gwo repons ou ka bay yon moun se rete an silans. Anpil fwa, ènmi an, lè l wè w ap viv yon fason byen, lè l wè w ap viv yon fason dwat, Satan le dyab li menm li toujou mete de moun sou wout ou, paske aksyon k pase a se yon aksyon pou frè Danestan te ka annik vini, li fè menm jan moun nan, li gen dwa pa takinen pitit li, men l joure moun nan. Li te kapab fè sa. Gen moun, depi parèt, se sa l t ap fè. Pafwa gen moun lan mache a, yo konn di w, yo menm lè y ap vann, yo pa konn afè Bondye sa. Mwen m konn tande moun k ap pale pawòl sa. Devan ti gode diri l, devan mamit chabon l, li pa konn afè Bondye sa. Eskize mwa, si pou l lave moun nan, l ap lave l paske se biznis. Non! Fò w konnen kilès ou ye. Fò w konnen pati ki moun ou fèt. Fò w konnen ke ou pa menm jan avèk monden an. Monden an gon jan l ka reyaji, ou menm tou, ou dwe gon fason w reyaji. Paske lè w bezwen jwenn benediksyon nan men Bondye, lè w bezwen ke Bondye li menm li konbat pou ou, menm jan l di nan Egzòd 14, vèsè 14, ret trankil, Letènèl ap konbat pou ou. Ebyen, lè w bezwen Letènèl ap konbat pou ou, il suffit ke ou fè silans. Se pi gwo jès ou te kapab fè. Se vre li fè w mal ofon paske pitit ou ki sot o sen de ou, ou konn mizè w pase a timoun nan, ou konnen ou menm, ou pa konn leve yon ti dwèt ou sou moun nan pou jwenn yon etranje pichkennen l jiskaske l blese timoun nan. Donk se yon bagay ki te ka fè w debòde, se yon bagay ki te ka fè w fè menm jan a moun nan san reflechi. Men sa k gentan moute nan tèt ou antanke sèvitè Bondye, m gentan konn sa k pase an, se Satan ki fè moun nan fè l. Pou mwen menm, pou m te ka reyaji tou pou m pèdi gras mwen, enben m p ap pèdi gras mwen, m prefere fè silans, m lage tout bagay nan men Bondye. Donk, menm jan li di nan pasaj lan, nou dwe kapab toujou pèsevere dan lapriyè, kretyen. M pa konnen nou chak ki vin la, nou vini pou yon bezwen. E konsa tou, nou gen dwa pa gen yon bezwen, men nou abitye, san pou sa avèk jèn nou, nou toujou pa vle kite jou sa yo pase pou n pa vini. Men m konnen an majorite de nou, nou vini pou yon bi. Paske pa gen yon moun k ap viv nan vi sa ki pa gen yon pwoblèm. Menm moun sa ki gen pi lajan, ki pi rich nan, menm Bill Gates pou tèt pa l ki pi rich, li gen pwoblèm pa l. Sa di ke si nou vin la, se yon bagay ke nou bezwen. E sa ke nou bezwen, li p ap sot lòt kote ke nan syèl la, ke nan men Bondye l ap soti. Men Women 12, vèsè 12, li di m pou m di nou, nou dwe pèsevere dan lapriyè. Menm jan chan an di li, lapriyè ka ba nou repo, lapriyè ka chanje tout bagay. Lè moman yo parèt tou nwa, pa bliye, pa bliye priye. Donk, lapriyè se fòs nou. Lapriyè nou menm kretyen, se tout nou menm. Lapriyè se tout bagay nèt pou nou. Se lapriyè sa ki pou mete nan kontak avèk Sentespri Sen ke Jezi Kris li t ale li kite l pou nou. Jezi Kris li pa la an chè e an òs ankò, men li di nou li kite Sentespri an pou nou. E Sentespri an, sèl mwayen pou nou rantre an kontak avèk Sentespri Sen, il sifi ke nou rete sou jenou nou, il sifi ke nou rete dan lapriyè. Donk, lòske nou li nan Ebre 10, 36, ki pale nou toujou de menm pèseverans, Ebre 10, vèsè 36, li di w, Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Ebre 10, 36, li di w, ou dwe toujou rete nan pèseverans lan. Paske se nan pèseverans lan ke Bondye li menm li pral akonpli. Se nan pèseverans nan lapriyè, se lè sa ke Bondye li menm li pral akonpli mèvèy li. Li pral akonpli sa ke ou menm ou t ap mande l lan. Li pral akonpli sa ke li menm li te pwomèt ou an. Donk, anpil fwa, mank de pèseverans fè yon bagay ki te ka pran nou on ane, dire nou 4 ane. Mank de pèseverans, anpil fwa, nou menm kretyen an, fè yon bagay ki te ka dire nou on jou, men pran on semèn. Paske kisa nou doute. Dout avèk lapriyè. Donk, nou menm kretyen ki vle Bondye ke li aji pou nou, malgre nou wè moman yo nwa, malgre nou wè moman yo difisil, malgre anpil fwa nou pa wè anwo, nou pa wè anba, nou pa wè kote benediksyon an pral soti. Men depi nou rete dan la pèseverans, sa ki pou fèt pou nou an, li ap fèt. Depi nou rete sou jenou nou, sa ke nou bezwen an, li ap fèt. Mwen raple m yon ti istwa, donk pastè nou li toujou pataje avèk nou nan mesaj li yo. Gen yon fanmi. Men yon fanmi ki leve yon jou, ki pa t gen twò gran mwayen tou. Men sètadi ke yo rive nan jou sa yo, yo vin pa gen yon sou pou yo ta achte anyen pou yo manje nan jou sa. Timoun ap pale nan tèt papa, madanm ap pale nan tèt papa, lòt moun ki nan kay la ap pale nan tèt papa, kisa ke w ap fè pou nou nan jou sa? Ò papa pou tèt pa l li pa wè a ki kriye, li pa wè a ki rele. Paske pou kont pa l, li pa gen moun pou l ta kapab mande, li pa gen moun pou l ta kapab adrese. E vwala ke nan jou sa a, yo fè n konnen yon gwo lapli siklòn ap tonbe pandan jou sa a. Men papa a li menm ki se yon sèvitè Bondye, ki kwè ke Bondye pa l la se yon Bondye ki fè enposib vini posib, li rete sou jenou l pandan tout jounen an. Li rete sou jenou l pandan tout jounen an. Malgre cho y ap fè tèt li cho, papa li kè kal paske li konnen pèseverans li nan lapriyè ap fè Bondye pete yon pòt pou li. Gwo siklòn, gwo lapli ap tonbe, ap tonbe nan jou sa. Ebyen nou pral wè lè Bondye li menm li pral fè mirak la, lapli, siklòn, gwo van, loraj, dlo desann, sa k pou fèt la Bondye ap fè l kanmenm. E vwala ske pandan papa a rete sou jenou l konsa, li jwenn pòt li frape, pandan ke li pa t gen oken, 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 oken espwa. Donk papa a jwenn pòt li frape, lè l sòti, li jwenn yon moun ki an yon gwo kantin bagay ki gen manje ladan l, kounya moun nan di l konsa, se te pou entèl m t ap pot manje, anba gwo lapli an wi, se te pou entèl m t ap pot manje a, men m ale m jwenn kay la, kay la vid. Enben m pa vle tounen lakay mwen avèk manje a, paske si m antre lakay mwen l pral gaspiye, m pase la. Donk nou wè kote Bondye pase, li fè yon mirak. Donk anpil fwa lè nou pa wè devan, nou pa wè dèyè, nou pa wè chemen, nou pa wè wout pou nou pase, men konnen Bondye, Bondye, Bondye li la. Menm jan chan an di l, Bondye la pou l tande mwen, pou l pran fado m yo ak tèt chaje m, li pataje pèn la avè m, Bondye la. Wi Bondye la. Nou pa wè Bondye, nou pa wè li, men anpil fwa, li la avèk nou. Li la nan legliz la avèk nou, li la nan doulè ke n ap afwonte a, li la nan soufrans ke n ap andire a, li la nan pa ka travay nou an, li la pafwa nan pa ka manje nou an, li la nan kòb ki pa ka rantre nan men nou an. Bondye li la, men il sifi ke ou rele l, e ou rele l avèk yon kè ki sensè. Paske nou konnen, menm jan Pòl di l, li pa janm wont de levanjil, paske sa se yon pwisans pou le sali. Ebyen nou menm tou, nou dwe toujou di, nou p ap wont. E nou p ap santi wont vre, paske moun nou ap priye a, li p ap dòmi, menm jan li di dan le Sòm 121. Le Senyè, li p ap dòmi, li pa janm dòmi, e li pa janm dòmi vre, paske li toujou la pou nou 24 è sou 24, 7 sou 7, pou li ap veye sou pitit li. Men il sifi ke nou menm nou rete nan pèseverans, dan lapriyè. Donk se nan lapriyè ke pòt ki dwe ouvri yo ap ouvri. Se dan lapriyè ke chèn ki pou kase yo, y ap kase. E se dan lapriyè, sa ki enposib yo pou yo vini posib. E nou konnen ansyen nou yo, yo fè anpil eksperyans avèk sa ki rele lapriyè. Nou pral wè, lòske Jozye li menm devan pèp Amalèk la, lòske li ap batay avèk pèp la, li konnen li nan 2 Kwonik, li konnen nou san fòs. Men nou konnen espwa nou se nan Jezi. Nou san fòs, nou san soutyen. Jozye di, men espwa nou se nan Bondye. E nou pral wè, pa lapriyè, Dye li menm li kraze pèp Amalèk lan. Li bay pèp Bondye a viktwa. Ebyen, se de menm ke nou menm tou, nou ap jwenn viktwa nou si nou rete dan lapriyè. Si chak bagay nou bezwen, avan nou konsilte yon zanmi, se Bondye nou konsilte avan. Paske anpil fwa, lè nou fè chemen an, chemen zanmi an anvan, nou retade sa pou Bondye te ka fè pou nou an. Paske nou konnen nou gen yon Bondye ki egziste. Yon Bondye nan Matye 6 vèsè 9 ki di nou konsa, mande nou, nou ava jwenn, chèche nou ava twouve, mande ava ba nou, e frape, la va louvri pou nou. E tout bagay sa yo, n ap jwenn tout bagay sa yo dan lapriyè. Mwen menm, lavi pa m se yon temwayaj. Lavi m antye se yon temwayaj. E m toujou di si m ta pran temwanye de bagay ke Bondye fè pou mwen, ni etan Ayiti, ni isi, sa t ap koute m de jou, sa t ap koute m de semèn pou m ta pale pou sa ke Bondye li menm li fè nan lavi mwen. Bondye fè anpil bagay pou, e m konnen nou menm tou, Bondye fè anpil bagay pou nou, men anpil fwa pa doute. Menm jan pawòl la di nan Romains 12, le verset 12, réjouissez-vous en espérance. Rejwi nou, menm ke bagay yo pa byen, rejwi nou. Menm ke tout bagay yo pa mal, mete souri sou lèv nou. Menm ke moman yo nwa, fè kè nou kontan, rejwi nou. Se sa ke Pòl li menm li adrese avèk pèp women an, rejwi nou. Menm ke ènmi an frape nou, rejwi nou. Menm ke pafwa pwoblèm pou nou ta peye kay, nou pa wè moute, nou pa wè desann, rejwi nou. Rejwi nou. Epi l di nou, fòk nou pasyan. Fòk nou pasyan. Pasyans sa, anpil ansyen yo te genyen l. Ebyen nou menm tou, lè nou aplike pasyans sa, Bondye li pase avèk nou fasil. Ke volonte Bondye swa fèt nan lavi m. Donk se pawòl sa ou menm ki kretyen, ou dwe pwononse lè w pa wè sa pou fè. Ke volonte Bondye fèt. Si l vle pou m mouri, m ap mouri. Si l vle pou m viv, m ap viv. Si l vle pou m dòmi grangou, m ap dòmi grangou. Si l vle pou m dòmi vant plen, m ap dòmi vant plen. Si l vle ban m kòb, l ap ban mwen. Si l vle m ret san kòb, l ap. Ke volonte Bondye li menm li fèt. La persévérance dans la prière. Nou dwe toujou rete sou liy nan, dans la prière. E si lapriyè de nos jours nou pa t rekonèt ke l te fè anpil bagay, legliz jounen jodi pa t ap gen moun. Men se anpil fwa nou wè pwisans ke priyè a genyen, nou wè fòs ke priyè a genyen. E m t ap li nan yon atik dènyeman, yon medsen, m atann ke se yon gran dekouvèt yo di m medsen an fè. Lè m gade m wè kòm repons, medsen an dekouvri ke lapriyè geri. Yon doktè, yon gran medsen, yon moun ki gen anpil konesans, men ki sa l vin dekouvri wi, li di lapriyè geri. Paske anpil fwa sa doktè a li menm li fè a vre, se yon jis yon preskripsyon l ba ou, paske rès bagay yo kilès ki pral fè yo, se Bondye ki pral fè yo. Frè e sè byeneme, kèlkeswa sa ke ou menm w ap afwonte nan moman, m gen dwa pa konnen, men ou menm ou konn sa ke w ap pran ofon. E isit nan vi ke nou menm n ap viv lan, m konnen tou lè yon moun swadizan pa gen yon rantre, m konnen ki difikilte sa fè. Men toujou mete nan tèt nou, toujou rete kite sa nan tèt nou, mwen konnen ke m gen yon Bondye ki ap veye sou mwen. Mwen gen yon je k ap veye sou mwen. Anpil fwa ènmi yo konprann mwen poukont mwen, poutan m pa poukont mwen. M souvan chante chante sa nan travay la, paske mwen menm nan moman, tankou m toujou di avèk moun yo, pou mwen m te pèsekite, poutèt Ayisyen, m pèsekite anpil nan travay. Yo pa wè konesans lan, men yo wè po nou. De privilèj ke n ap jwi ke nou pa ta dwe jwi. M anpil fwa, lè pafwa yo tann pèlen pou mwen, men m toujou rete lè pwoblèm yo vin jwenn mwen nan travay la. M toujou di konsa, m toujou chante chan sa. Ènmi an panse m poukont mwen, men poutan m pa poukont mwen. M gen yon je k ap veye sou mwen. Yo gen lè konprann mwen poukont mwen. M toujou chante chante sa. Paske sè dènye tan, m mèt itilize mo sa, yo pèsekite m anpil nan travay paske yo wè kote ke n ap jwi, privilèj ke n ap jwi, se pa nou menm ti po nwa ki ta dwe ap jwi l. E pa nou menm ti po nwa ki ta dwe ap jwi l. Men m toujou di kote m ye a, se pa mwen ki met tèt mwen, se Bondye ki mete m. Lè pou m deplase, m ap deplase. E nou pral wè m deplase, m kite pòs la menm pou yo paske m vin wè yo pèsekite mwen twòp. Malgre se yo ki fè konplo yo vre, men m kite l pou yo. M kite l m al travay nan yon lòt toun. Paske yo menm yo vle se blan ki pou la. Nou menm Ayisyen nou pa kab jwi privilèj sa pou n vini chak jou se yon ti bagay n ap annik teke teke, annik al lakay nou n fini. Men lè te gen pwoblèm yo, yo pa t wè nou. Yo pa t janm di y ap moute salè nou non lè te gen pwoblèm yo non. Se lè bagay yo vin dous lan, se lè sa yo wè nou. Mwen m toujou di sa, men m gen yon je k ap veye sou nou. M gen yon je k ap veye sou mwen. Paske misyon yo, se te swadizan pou yo te ban m, pou yo te voye m ale swadizan pa sa yo rele justa causa. Men m konnen m gen yon je k ap veye sou mwen. Sa yo vle a, yo p ap ka fè l. E menm yo menm nan anpil fwa yo konnen se yon pèlen yo tann pou mwen, poutan yo pa tann pèlen pou mwen, yo voye m al yon kote k ap bon pou mwen ankò. Yo voye m al yon kote k ap bon pou mwen. E m si e sèten kote m ale a, m ap fè pwogrè nan, m ap fè pwogrè nan vizaj yo, paske m konnen se yon Bondye m ap sèvi mwen menm. M konn se yon Bondye m ap sèvi. E sa te rive m pou kote m te vin ye la. Yo konprann yo vin imilye m yon kote, men yo vin wè m ap vin pran grad nan figi yo. Enben yon lòt rejim vini ankò, rejim sa vini pou l ban m pwoblèm pi rèd. W ap wè tout bagay yo òganize. Yon sèl kou yè, m al nan lòt sektè a, tout transfè m nan men m, tout bagay mwen fèt nèt. Yon sèl yè. M chanje tout bagay, m al travay yon lòt kote, m al travay nan twazyèm toun, m al travay nan nwit nèt. Lendi, m ap kòmanse si Bondye vle. M al a tout afè m nèt. Anpil fwa, l tou difisil, yon moun ap chanje sektè pou chanje a tout transfè. M chanje a tout transfè m. Tout transfè m. Li difisil paske anpil fwa ou konn vle fè 1 mwa, 2 mwa, w ap touche menm lajan ou te konn ap touche a. Men mwen menm m ale, m ale a tout transfè m. Tout bagay mwen tou fèt yon sèl jou. Poutan, y ap di yo libere pye yo avèk Ayisyen sa. Poutan menm yat yo gentan mete yon blan kote a. Yo gentan mete yon blan kote a. Yo gentan mete yon blan kote a. Paske se sa yo t ap tann pou yo fèt. Men anpil fwa kretyen, mwen menm m konnen se pa yon echèk, se pa yo ki genyen, se mwen ki genyen. E mwen ki genyen. Paske m konnen se Bondye m ap sèvi. E mwen ki genyen. E Bondye m ap sèvi, e mwen ki genyen. E yo gen pou wè se mwen ki genyen vre. M konnen. Se sa m toujou ap di nou frè m. Rete dans la prière. Réjouissez-vous en espérance. Soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Que Bondye beni nou.